te chwazi pa bay odyans avèk eskòmòtèz sa a, brasèz sa a, degajèz sa a ki rele tèt li Sè Lora. M reflechi anpil pou m pa t ba l odyans. Men ou konn poukisa ke m chwazi reponn li? N ap viv nan yon sosyete kote se jistis enjis la k ap fè chemen l. Paske menm brasèz sa a, li t al sou yon radyo plizyè fwa pou l anonse lanmò prezidan de la repiblik la. E l te menm bay dat lanmò a. E dat lan ki fè li echwe, paske mèsenè yo, kriminèl yo, te gen yon lòt bagay ki te vin pase ki te dat 27 jwen pou te asasinen prezidan Jovenel la pa t kenbe. Epi eskòmòtèz la t al di sa sou yon stasyon radyo, men jou 27 jwen an pa t kenbe. Eskòmòtèz sa yo bay pou sè Lora a, mwen menm ki se timoun legliz, ki fè tout vi m nan legliz, pandan n t ap pale de prenon an Guerrier, prenon yo tèlman gon sans, èske w janm tande gon paran, ke l te andeyò nan tèt mòn ki bay pitit li rele Kayen? Èske w janm tande yon paran ki bay pitit li rele Jida? Medam, ou janm tande yon paran bay pitit li rele Akab? Ou janm tande yon paran bay pitit fi l rele Jezabèl? Sa vle di ke se pa annik wè prenon an yon kote ekri, epi bip ou lage l nan lestomak timoun nan. Dèfwa prenon w bay timoun nan menm se yon antrav pou li. Paske si w te pran yon ti tan pou w te konnen siyifikasyon de prenon, ou pa t ap bay pitit ou prenon pou bèl non. Ou konprann? Donk, sa m kapab di avèk Laura, Laura ou ka tout bagay. Ou ka yon brasèz, ou ka yon degajèz, ou ka pa bon debouya, men ou pa sè. Paske mwen menm, ki se timoun legliz, m salye madam vèv pastè Sizan k ap koute n nan Fort Lauderdale, nan pwen madanm renmen jounal sa konsa, l renmen m seryezman. Mèsi madam Sizan, sa fè n anpil plezi, bòn semèn. Guerrier, m apante legliz. Depi m piti m nan legliz. M poko janm tande yon sè k rele Laura. M poko janm tande yon sè k rele Ti Mamoun. M poko janm tande yon sè k rele Natacha. M poko janm tande yon sè k rele Sabrina. Kòman sa? Ebyen, si w konnen yon sè k gen non sa yo nan legliz ou konnen, fè m konnen. Sa vle di ke manzè ap peta moun, men poukisa m bay, m ap bay repons lan. M pran menas ou yo trè trè o serye. Paske m konnen ke ou fè pati de yon rezo malfèktè k trè pwisan. E sa fè lè m wè moun ap vin di les amis de Jojo, les jovenelistes, e moun k ap radote, k ap jèbèdè. A di Jovenel te gen zanmi pou madanm sa a moute nan radyo plizyè fwa, l ap anonse asasina yon prezidan, minis enteryè, sèvis sekrè peyi a, pèsòn moun pa poze l kesyon, li tounen nan radyo ankò, li vin di menm betiz la ankò. E madanm sa a pa gen ankenn, bon m gen yon somasyon pou li la, m pa fouti kapab jwenn kòman pou m ba li l. Li pa gen yon legliz ki rekonèt li. Mande l ki, si w bezwen l fache avè w, mande l ki non pastè legliz li a, epi l rele tèt li sè, sè Laura. Mwen menm, m ap di w yon ti bagay. M konnen w fè pati de yon rezo malfèktè ki touye prezidan an. Pa gen manti nan sa. Dayè, e kouzin madan Kòk ou ye. E yo k te voye w al anonse lanmò prezidan an nan radyo w konnen w t ale yo. Radyo k pa pran responsablite yo tou, byen antandi. Maten an, mwen konnen rezo kriminèl ou yo trè fò. Paske les assassins sont là, les assassins sont dans la ville. E pa pli ta pou wikenn nan, m tande e Badio te nan primati. E bagay la gaye sou rezo sosyo, yo pa menm demanti l menm. Si yo pa demanti l, ki n di ryen konsa. Sa vle di ke ou ka konnen ekip ou ap prepare pou asasinen m. Paske nan plan nou, gen direktè medya pou nou te metrize, ikonpri direktè medya pa m nan, te genyen m tou pou nou te metrize aprè lanmò Jovenel. Sa vle di si kriminèl yo nan lari, kriminèl yo repran pouvwa, kriminèl yo nan lajistis, sa vle di ke gen yon seri de moun, yo toujou rete dè eleman e ki jenan pou nou, pou nou kapab fè siksè nan krim nou an. Yo te voye w al anonse lanmò prezidan an. Kòm prezidan an li menm tou pa t pran responsablite l kòm prezidan k fè w pèmèt ou gen dwa pa anonse lanmò m. M ap mande DINEPA, enjenyè Guito Edouard, pou fè dlo rive nan blòk kote eskòmòtèz la ap viv la pou mwen pou l kapab jwenn dlo pou l ka lave fich bòlèt li, pou l ka lave enstriman jewometrik li ak kèk lòt bagay li bezwen lave. Paske gen dokiman ki pa ka rete san lave. Epi mwen menm m pral entante yon aksyon, m deja fè l menm an jistis kont li rapido presto si adrès li m poko jwenn. Tanpri enjenyè Edouard, fè dlo koule nan zòn kote eskòmòtèz Laura ap viv la. M santi gen de chalè, lè l ap monte moun nan vrèman, li monte nan tèt li. Si l te jwenn dlo pou l te lave dokiman l, enstriman jewometrik li, fich bòlèt li, li pa t ap rive pou ap mete m nan lis moun kriminèl li yo gen pou asasinen. M ap di w sa Laura, ou pa t wè Azaèl ki se yon konfrè ki gen yon emisyon Kanada, Intrépide etsetera, ou pa wè l te di yo bay 2 milyon goud pou asasinen m, ou pa wè m fè l vale l rapidman? M fè l vale l. Ou wè lòt zanmi an la k sè lòt malveyan an k sèvi avèk radyo pou kapab fè menas lanmò sou moun. N ap jere misye kòrèkteman. Nou kwè nan lajistis. Paske peyi kote yo ye a, se peyi ki respekte dwa, ki respekte jistis, prensip. Nan jan pou moun viv, on nèg pa ka pran yon mikwo pou ap fè nenpòt dega. N ap mete yon fren nan dezòd sa a. Ou menm, ou vini la a, ap plede anonse lanmò m, fanmi m enkyè, ap plede di m, men sè k ta anonse. Li pa sè! Mwen mennen ankèt sou Laura. Laura s on degajèz, Laura s on brasèz. Laura s on ansyèn degajèz sou pay. Nan Kwabosal la, sou treto yo l konn ap mennen aktivite l. E se pandan ke krache dife ap bay pwoblèm anba, l pa ka mennen degaje l, li te vin Channmas. M pa konn se nan aktivite Channmas li kwaze avèk kriminèl yo, mèsenè yo. Men se sou tab mache anba w konn ap fonksyone. Se la w te premye ap fonksyone. Donk kounye a ou vin Channmas, m pa konn kote yo jwenn ou, epi w ap plede monte sou radyo, ap vin di, sèvi non Bondye, Bondye voye w, entèl pral mouri, etsetera, etsetera. Ou pa menm gen yon legliz ki rekonèt ou menm. Mwen abitye ak jan de fosè sa yo. Fo sè sa yo. M sonje te gen 3 ki t ap preche Tonton Dezirab bonè bonè nan yon maten. Lè Tonton Dezirab t ap fè moral yo, yo t ap ouvè gagann yo nan zòn nan. Tonton Dezirab ap mande si yo pa gen bagay lakay yo pou yo ta lave etsetera, pipi pou jete. Ou wè youn te leve kako l, li pran plat li, l bwè. Ou wè sa l, ou wè nan kisa l te lage Tonton. E menm sè sa, e menm sè Lora sa yo. Tanpri Dinepa, fè dlo a koule nan zòn eskòmòtèz, degajèz, brasèz yo bay pou sè Lora a, fè l jwenn ti gout dlo pou l ka lave enstriman jewometrik li, pou l ka ban m lapè m. Epi, m ap repran pou tout le monde, m konnen rezo kriminèl la trè fò, m konnen kriminèl yo, les assassins sont là, les assassins sont toujours dans la ville, m konnen nou ka egzekite nenpòt moun ke nou vle, pa gen jistis nan peyi a. E sa fè ke m pral mande Mizuel pou l pase imaj palè djistis de Pòtoprens pou nou. Depi w fin wè imaj sa a, w ap wè èske sosyete sa a se yon peyi ki gen jistis. Èske moun ka espere jistis nan sosyete konsa? Laura, m ap di w yon bagay. M ap redi w sa ankò. Mon soleil ne se couchera plus et ma lune ne s'obscurcira plus, car l'Éternel sera ma lumière à toujours et les jours de mon deuil seront passés. Ezayi 60, vèsè 20. M konnen w byen, ou se yon ansyen bouzen sou pay, ansyen bouzen machanba, ki t al fè yon esperyans Channmas, epi kriminèl yo jwenn ou, yo fè w sèvi avèk non Bondye pou w ap fè demagoji, e mwen menm m ap fè w rete. Menm jan m fè Azayèl ret nan wòl li, m ap fè w ret nan wòl ou, paske m konn kisa lalwa di. Sa adrès ou m poko jwenn. Pa gon moun ki konnen, pa gon pastè ki konnen. Bon, gade, bon, gade palè jistis on peyi. Bon, se, e la a, e la a, on moun, depi sou sa a, depi w fin gade imaj sa a, ou di dezole pou moun ki swaf jistis nan peyi sa a. Dezole moun ki bezwen jistis nan peyi konsa. Gade on jij enstriksyon vann on manda pou 30 mil dola ameriken pou touye on prezidan epi l al kache Kanada. Bon, kisa w ka espere? Sè Lora m konnen yo pale nouvèl asasina m nan fò devan w, pase e nan mitan kriminèl yo ye. E m ap di yo m pa pè yo, m p ap fè bak, m ap kontinye misyon mwen, e mwen kwè nan Bondye lavi an, epi ma mission, elle est une mission divine, Sè Lora. Ma mission est divine. E lè m ap kanpe a, e pa mwen k ap chwazi kanpe, se moun ki ban m misyon an k ap mande m pou m kanpe. M pa pè, m pa pè sa yo voye w vin di yo, Lora. Lora ou pa sè. Ou se yon brasèz, ou se yon degajèz, ou se yon ansyen bouzen sou pay, ansyen bouzen mache Kwabosal. Dakò? Ok. Bòn jounen. Ibè Deronceray,